kite w ap tonbe pandan my love ou fè frekan sou mwen. Ou konnen mwen se pa yon moun ki konn respekte granmoun, paske m gen granmoun tou. Kounya la lè m poze w kèk kesyon, m te menm poze w kesyon poukisa w bwè konsa, monchè w pa t byen, ou pa t ban m bon kesyon. Ou konprann? Men pandansetan ke m wè w la jodi a la, nan sal sa nou pa t panse nou t ap kwaze, E dat ap parèt. Se mwen menm, ou konprann, se mwen menm. E kounya m sonje vrèman, paske m sonje m te konte avè yon patnè anba vrèman ki t ap poze m kesyon. Malgre tèt mwen te vi vrèman, m sonje sa. Bon. M wè w sanble avè l vre wi. Konsènan de sa, bon, s on bagay ta renmen konnen. Kòm ou menm se yon granmoun, m te wè w kòm yon granmoun, kounye a m vin wè se yon jèn ou ye. Non, se pou popilasyon an l ap travay, m pa t granmoun vre. Ki rit ou menm pou popilasyon an? Rit mwen se rit granmoun. Menm si pèsonaj. Paske ou konnen lontan, w ap wè pèsonaj yo e konsa yo te konn ye lontan, e fason sa, yo te gen karaktè, kòmsi gen nan yo k renmen bwè, e gen nan yo ki te vrèman sevè avèk pitit yo, e sa fè kounye a ou wè m sevè ak Darline konsa, kòmsi se yon leson n ap ba l. E granmoun lontan yo avèk granmoun kounye a yo vrèman diferan. Mwen m pran leson granmoun lontan yo pou nou montre yo egzanp jodi an. E konsa li ye, sa k fè mwen m renmen rit sa a. E rit pèsonaj. Bon, gen kèk kesyon nou t ap poze la, kounye a e mwen k sou ou la. Fò nou sot wè medam yo byen abiye a, sa fè w plezi anpil e m sispèk ou santi byen kòb la sou medam yo. Ya. Bon, pandan w vin fè m wè kiyès moun ou ye a, m byen kontan e sa fè m plezi anpil. Pandansetan ke ou t ap pale de medam yo, monchè yon nèg tankou w la menn, gen vi la sou ou la wi. Bon, ok, m pral di w avan sa, m p ap pran twò anpil tan ankò paske lè a fini e n ap pran omwen 3 minit ankò paske lè a fini e nou konnen gen moun ki pral lwen, yo kòmanse fè ta. Konprann? Gen moun konnen se machin yo pral peye, gen moun ki gen machin vrèman, nou konnen gen moun ki machin yo pral peye. Bon, ban m di nou. Ban m di nou kiyès mwen ye. Trè kout, trè kout, n ap koupe kout men nan makout. Men kiyès mwen ye. Ou wè mwen menm? Pandan ou wè m konsa, m ka di w mwen pa gen yon goud. Sof mwen m se yon atis, popilasyon an renmen m. M ap travay pou yo. Mwen chwazi, mwen fè efò pou m abiye konsa. Paske se yon atis mwen ye, mwen pa ka lage kò m. Paske m gen moun dèyè m. Men se pa kòb mwen genyen. Se sa k fè, tou pandan w di sa, n ap tou pwofite kite nimewo nou sou chanèl la, sou rezo a. Kèlkeswa moun ki renmen videyo a, e ki ta renmen sponsorize nou, osinon ki ta renmen ede nou yon fason, menm si w wè nou fre, se pa kòb nou genyen vre. E fanatik yo. M konnen anpil fanatik pral renmen nou, ki ta renmen nou e sa k pral renmen nou tou, lè y ap gade videyo a. Se pa kòb nou genyen mezanmi. Nou fè efò, nou abiye yon fason paske nou gen moun k ap swiv nou. E so, n ap vrèman, nou vrèman ap travay paske nou renmen domèn nan, men se pa kòb nou genyen. Si gen yon moun ki chwazi, ki vle ede nou fason l kapab, ebyen ede nou. Paske nou gen pwojè vrèman, nou gen objektif pou nou rive lwen. Men, premyèman, nou pa gen mwayen ekonomik. Dezyèmman, nou gen anpil bagay nou gen bezwen. Mezanmi, si gen yon moun ki renmen staff la, staff Pololo Tèt Kònich, n ap kite nimewo nou, wa rele nou, osinon, si w ka ede nou, ka sipòte nou, wa sipòte nou, kèlkeswa moun li ta ye a. Paske nou vle avanse, nou vle travay pou popilasyon an vrèman. Pandan nou fè ti entèvyou sa, e nou vle met tèt ansanm pou nou fonde yon staff pwofesyonèl. Men, nou poko gen anyen pandan sa. Nou fèk kòmanse, nou poko gen anyen. Men kèlkeswa fanatik k ap gade nou la, ou vle ede nou fason w kapab la, sa p ap deranje nou. N ap kite nimewo nou sou rezo a. Ebyen se la m soti pou m rive pou m di w kiyès mwen ye. Menm si w wè m fre konsa, w wè ti bagay mwen limpio, e ti bagay pèpè li ye la. Sa e konsa nou ye. A di nou pa gen kòb. Gen kòb, gen kòb. Nou pa gen kòb. Ou konprann? A di pou si moun ap gade nou pa di nou gen kòb, e si w ta chwa ou vle ede nou, ou ta chwazi ede nou, pou di w p ap fè sa. Paske nou vrèman bezwen èd. Paske lè w gade staff sa k ap travay pou popilasyon an, e nou pa an mezi. Nou pa an mezi pou nou travay. Nou gen devouman vrèman, men nou pa an mezi pou nou travay paske nou pa gen mwayen ekonomik. E dèfwa, nou poko menm laptop nou poko gen. Nou poko gen kamera. W ap wè tout sa n ap fè la, e sou telefòn. Menm si anpil moun enterese, se sou telefòn n ap fè yo. E si gen yon moun ki vle sipòte nou, mezanmi, n ap al kite omwen 2 ou 3 nimewo telefòn sou chanèl la, epi n a rele nou, n a fè n konn sa. Kèlkeswa lè l ta ye a. Non, depi moun nan make Rit Sinema tou, Pololo Tèt kònich, depi moun y ap jwenn nou. Y ap jwenn nou. Y ap jwenn nou. Konprann? Paske ou konn gen nimewo ou ka kite, gen moun ki se, kòm nan se, yo ka distribye nou, ou konprann? Men si yon moun vle ede nou, depi make ri Gwoup la, y ap jwenn nou. Mezanmi, nou pral fini. Nou pral fini. N ap repase sou non nou ankò pou si yon moun li menm, li renmen fason yon atis jwe tou, sa p ap deranje pou l kominike ansanm avè l. E si l gon kado l vle fè l tou, sa p ap deranje. Paske chak moun, chak fanatik gen yon atis li renmen. E nou fenk kòmanse vrèman, e atis yo ap pwogrese, ba yo kouraj, ankouraje yo. E fanatik k ap gade yo, ankouraje yo, pa dekouraje yo. Pa di a, atis sa ap mal jwe osinon, ankouraje l pou l ka avanse plis pito. Paske pa gen moun ki te kòmanse e ki p ap rive kote l vle rive a, depi l gon devouman. Men souf kòmansman an toujou difisil. Tout moun k ap gade, mwen di nou mèsi fanatik yo k ap gade a, epi nimewo nou, n ap kite l, e ki se 8 49 253 50 58. E yon atis ankò ka chwazi ba l nimewo l ankò. Nimewo pa m se 8 09 820 41 93. Ok, pa gen moun ankò? Nimewo pa m se 8 29 38 44 5 76. Ok, mezanmi. Faradja. Ok, Faradja. E se Black. Black is by. Nwè a toutan gen tan. Koulè kawotchou a. Ok. E orijinal la wi. Wi. Kontinye. Wi, Bay non ou bay telefòn yo konnen bay non paw kiyès. Ou wè kòman atis la bèl, ou wè jiska prezan poko gen telefòn. E so si moun vle fè kado yon telefòn pou sa pa pwoblèm. Depi moun vle fè kado yon telefòn, men san enterè. Kèlkeswa fanatik ki renmen l ki vle fè kado yon telefòn san enterè, sa pa pwoblèm. Paske se atis pa nou l ap travay pou nou. Se Dalisa. Dalisa. E kontinye. Mwen ki lè m te gen yon telefòn la. Menm nimewo a m pa konnen la non mwen. M bliye nimewo a. Sa pa pwoblèm, nou gentan gen. Granmoun nan genlè toujou. Non, sa pa Nou gentan gen 3 nimewo. Pa manti non. Nou gentan gen 3 nimewo sou rezo a, sou chanèl la. E bon, kèlkeswa moun, atis ou enterese de li menm, ou sinon, si ou vle fè sa global pou chanèl la, l ap bon pou nou. Si ou vle ede nou yon fason, depi w santi chanèl la li fè w plezi, ou renmen gade videyo yo, si w vle fè nou yon kado, nou pa gen pwoblèm. N ap tann ou, nou bay nimewo nou. E kounye a n ap prezante lòt atis nou an ki rete a. Non atis mwen se Leisha, non konplèt mwen se Eliabella Flora. Ya. Sou ke n ap konprann sa, m pa gen telefòn, telefòn mwen kraze, lè a poko rive. Yon atis ki, yon fanatik ki enterese pou ta fè m kado, pa pwoblèm, m ap vin ba li el. Ya, ok. Tout fanatik yo tande e m swete nou gade videyo a, n ap tire anpil leson ladan l, e ki se staff Pololo Tèt Kònich. Pa gen moun ki ka di w ap gade la, ou pa konnen w n ap jwe ansanm. Sof sa se yon sòt de entèvyou pou nou demontre n ki devouman nou. Men sof se menm staff Pololo Tèt Kònich la li ye. E mwen menm, non datis mwen se Pololo Tèt Kònich. N ap wè tèt mwen, li fè kònich vrèman. E se yon atis ki vrèman pwogrese. Se yon atis ki vrèman renmen popilasyon an epi m ap travay pou nou raj pye. Mwen p ap dekouraje, mwen vrèman enterese. E sou se la n ap kanpe. E mezanmi, ankouraje atis yo. Eskize m Pololo, mwen pa bay vrèman bon non non Pololo. Ya, vrèman bon non m se Iferi Cola. Iferi Cola, kèlkeswa moun ki bezwen kontakte m nan nimewo m te ba l la epi n ap pale. Iferi Cola. Ya. E Cola, kèlkeswa moun ki vle bwè. Non sa, non sa se yon non ki dwòl li ye. Ya, se la nou fini. E fanatik yo, m di nou babay. Babay tout moun. Babay tout moun. Mèsi. Son bagay ta renmen konnen, kòm ou menm se yon granmoun, m te wè w kòm yon granmoun, kounye a m vin wè se yon jèn ou ye. Non, se pou popilasyon an ap travay, m pa t granmoun vre. Ki rit ou menm pou popilasyon an? Rit mwen se rit granmoun. Kòmsi pèsonaj. Paske ou konnen lontan, w ap wè pèsonaj yo e konsa yo te konn ye lontan, e fason sa, yo te gen karaktè, kòmsi gen nan yo k renmen bwè, E gen nan yo te vrèman sevè avèk pitit yo, e sa fè kounye a ou wè m sevè ak Darline konsa, kòmsi se yon leson n ap ba l. E granmoun lontan yo avèk granmoun kounye a yo vrèman diferan. Mwen m pran leson granmoun lontan yo pou nou montre yo egzanp jodi a. E konsa l ye, sa fè mwen m renmen rit sa a, e rit pèsonaj. Bon, gen kèk kesyon nou t ap poze la, kounye a e mwen k sou ou la. Pandan w sot wè medam yo byen abiye a, sa fè w plezi anpil e m sispèk ou santi gen kòb la sou medam yo. Ya. Bon, pandan w vin fè m wè kiyès moun ou ye a, m byen kontan e sa fè m plezi anpil. Pandan se tan ke ou t ap pale de medam yo, monchè, yon nèg tankou w la menn, gen vi la sou w la. Bon, ok, m pral di w, avan sa, m pap pran twò anpil tan ankò paske lè a fini, e n ap pran omwen 3 minit ankò paske lè a fini e nou konnen gen moun ki pral lwen, yo kòmanse fè ta. Ou konprann? E gen moun konnen se machin yo pral peye, gen moun ki gen machin vrèman, nou konnen gen moun ki machin yo pral peye. Bon, ban m di nou. Ban m di kiyès mwen ye. Trè kout, trè kout, n ap koupe kout men nan mako. Men kiyès mwen ye. Ou wè mwen menm? Pandan ou wè m konsa, m ka di w mwen pa gen yon goud. Sof mwen se yon atis, popilasyon an renmen m. M ap travay pou yo, mwen chwazi, mwen fè efò pou m abiye konsa. Paske se yon atis mwen ye, mwen pa ka lage kò m. Paske m gen moun dèyè m. Men se pa kòb mwen genyen. Se sa k fè, tou pandan w di sa, n ap tou pwofite kite nimewo nou sou chanèl la, sou rezo a. Kèlkeswa moun ki renmen videyo a, e ki ta renmen sponsorize nou, osinon ki ta renmen ede nou yon fason, menm si w wè nou fre, se pa kòb nou genyen vre. E fanatik yo. M konnen anpil fanatik pral renmen nou, ki ta renmen nou e sa k pral renmen nou tou, lè n gade videyo a. Se pa kòb nou genyen mezanmi. Nou fè efò, nou abiye yon fason paske nou gen moun k ap swiv nou. E so, e n ap vrèman, nou vrèman ap travay paske nou renmen domèn nan, men se pa kòb nou genyen. Si gen yon moun ki chwazi, ki vle ede nou fason l kapab, ebyen ede nou. Paske nou gen pwojè vrèman, nou gen objektif pou nou rive lwen. Men, premyèman, nou pa gen mwayen ekonomik. Dezyèmman, nou gen anpil bagay nou gen bezwen. Mezanmi, si gen moun ki renmen staff la, staff Pololo Tèt Kònich, n ap kite nimewo nou, wa rele nou, ou sinon, si w ka ede nou, ka sipòte nou, wa sipòte nou, kèlkeswa moun li ta ye a. Paske nou vle avanse, nou vle travay pou popilasyon an vrèman. Pandan nou fè ti entèvyou sa, e nou vle met tèt ansanm pou nou fonde yon staff pwofesyonèl. Men, nou poko gen anyen pandan sa. Nou fèk kòmanse, nou poko gen anyen. Men kèlkeswa fanatik k ap gade nou la, ou vle ede nou fason w kapab la, sa p ap deranje nou. N ap kite nimewo nou sou rezo a. Ebyen se la m soti pou m rive pou m di w kiyès mwen ye. Menm si w wè m fre konsa, wè ti bagay mwen limpio, e ti bagay pèpè li ye la. Sa e konsa nou ye. A di nou pa gen kòb. Gen kòb, gen kòb. Nou pa gen kòb. Ou konprann? A di pou si moun ap gade nou pa di nou gen kòb, e si w ta chwa ou vle ede nou, ou ta chwazi ede nou, ou di w p ap fè sa. Paske nou vrèman bezwen èd. Paske lè w gade staff sa k ap travay pou popilasyon an, e nou pa an mezi. Nou pa an mezi pou nou travay. Nou gen devouman vrèman, men nou pa an mezi pou nou travay paske nou pa gen mwayen ekonomik. E dèfwa, nou poko, menm laptop nou poko gen. Nou poko gen kamera. W ap wè tout sa n ap fè la, e sou telefòn. Menm si anpil moun enterese, se sou telefòn n ap fè yo. E si gen yon moun ki vle sipòte nou, mezanmi, n ap al kite omwen 2 ou 3 nimewo telefòn sou chanèl la, epi n a rele nou, n a fè nou konn sa. Kèlkeswa lè l ta ye a. Non, depi moun nan make Rit Sinema tou, Pololo Tèt Kònich, depi moun nan y ap jwenn nou. Y ap jwenn nou. Y ap jwenn nou. Konprann? Paske w konn gen nimewo ka kite, gen moun ki se, kòm nan se, li ka risibye nou, ou konprann? Men si yon moun vle ede nou, depi make Rit gwoup la, y ap jwenn nou. Mezanmi nou pral fini. Nou pral fini. N ap repase sou non nou ankò pou si yon moun li menm li renmen fason yon atis jwe tou, sa p ap deranje pou l kominike ansanm avè l. E si l gon kado l vle fè l tou, sa p ap deranje. Paske chak moun, chak fanatik gen yon atis li renmen. E nou fenk kòmanse vrèman, e atis yo ap pwogrese, ba yo kouraj, ankouraje yo. E fanatik k ap gade yo, ankouraje yo, pa dekouraje yo. Pa di a, atis sa ap mal jwe osinon ankouraje l pou l ka avanse plis pito. Paske pa gen moun ki kòmanse e ki p ap rive kote l vle rive a, depi l gon devouman. Men sof kòmansman an toujou difisil. Tout moun k ap gade, mwen di nou mèsi fanatik yo k ap gade a, epi nimewo nou, n ap kite l, e ki se 8 49 253 50 58. E yon atis ankò ka chwazi ba l nimewo l ankò. Nimewo pa m se 809 820 41 93. Ok, pa gen moun ankò? Nimewo pa m se 8 29 38 44 5 76. Ok, mezanmi. Faradja. Ok, Faradja. E se Black. Black is back. Yeah, Black is back. Non a toutan gen tan. Koulè kawotchou a. Ok. Se orijinal la wi. Wi. Kontinye. Wi, wi, wi. Bay non, bay telefòn yo konnen, bay non pa w kiyès. Ou wè kòman atis la bèl, ou wè jiska prezan poko gen telefòn. E so si moun vle fè kado yon telefòn sa pa pwoblèm. Depi moun vle fè kado yon telefòn, men san enterè. Kèlkeswa fanatik ki renmen pou yo fè kado yon telefòn san enterè, sa pa pwoblèm. Paske se atis pa nou l ap travay pou nou. Se Dalisa. Dalisa. E kontinye. Mwen ki nan m te gen yon telefòn la. Menm nimewo a m pa konnen la non mwen. M bliye nimewo a. Pa pwoblèm, nou gentan gen. Granmoun nan genlè toujou. Ok. Nou gentan gen 3 nimewo. Nou gentan gen 3 nimewo sou rezo a, sou chanèl la, e bon, kèlkeswa moun, atis ou enterese de li menm, ou sinon, si ou vle fè sa global pou chanèl la, l ap bon pou nou. Si ou vle ede nou yon fason, depi ou santi chanèl la li fè w plezi, ou renmen gade videyo yo, si ou vle fè nou yon kado, nou pa gen pwoblèm. N ap tann ou, nou bay nimewo nou. E kounye a n ap prezante lòt atis nou an ki rete a. Non d'atis mwen se Leisha, non konplèt mwen se Berlinda Flora. Ya. Sou ke n ap konprann sa, m pa gen telefòn, telefòn mwen kraze, lè a poko rive. Mwen jis yon fanatik ki enterese, m ta fè m kado yo, pa pwoblèm, pou m Daniel. Ya, ok. Tout fanatik yo tande e m swete nou gade videyo a, n ap tire anpil leson ladan l, e ki se staff Pololo Tèt Kònich. Pa gen moun ki ka di w ap gade la, ou pa konn wè n ap jwe ansanm. Sof sa se yon sòt de entèvyou pou nou demontre n ki devouman nou. Men sof se menm staff Pololo Tèt Kònich la li ye. E mwen menm, non datis mwen se Pololo Tèt Kònich. N ap wè tèt mwen, li fè kònich vrèman. E se yon atis ki vrèman pwogresif. Se yon atis ki vrèman renmen popilasyon an epi m ap travay pou nou like li. Mwen p ap dekouraje, mwen vrèman enterese. E sou se la n ap kanpe. E mezanmi, ankouraje atis yo. Eskize m Pololo, mwen pa bay vrèman bon non non Pololo. Ya, vrèman bon non m se Iferi Cola. Iferi Cola, kèlkeswa moun ki bezwen kontakte m nan nimewo m te ba l la epi n ap pale. Iferi Cola. Ya. E Cola, kèlkeswa moun ki vle bwè. Non sa, se yon non ki dwòl li ye. Ya, se la nou fini. E fanatik yo, m di nou babay. Babay, babay tout moun. Babay tout moun. Mèsi.